Bim Utag. Bim Utag. E, montou, montou, atansyon devan nou. Di yo nou la. Bim Utag ki la. Nèg yo, moun pou yo pare lapli. Se mwen menm ki rele dechouke li a. Kawoutchou ak cheri, byen sa. M pran do, m pa pran figi w non cheri. Utag ki la cheri. Di yo se Utag ki la. Utag Bim ki la. Bim Utag cheri, e nou l ye. Gon tou la wi kòmandan. Utag ki la. Pwòp! Jan blan mande l la. Jan blan mande l la. Yo pran pòz se yo ki konn met dife. Bann frekan, bann delekan. Ou wè kote nou ye la? Nou travèse pon Tiza, nou gentan jis anba, nou travèse. Nou anfas la. Bon, nan dout, nou anfas Savyen la, nou prèske sou Latibonit la. Nou gon nèg la, nou gon nèg Savyen k nan men nou la. Nou gon nèg Savyen k nan men nou. Dife met dife! Nou pran nou, nou pran nèg la, nou choute nèg. Nou pran yon nèg tou vivan la. Met dife mesye! Met dife mesye, met dife nan tout kafou yo. Met dife! Nou pran yon nèg tou vivan la. Frape mesye, frape! Ou wè si nou te ka sòti avèk nou twòp oubyen Luckson oubyen Dinozò, nèg sa yo, wè si nou te ka sòti avèk. Chèf kowalisyon an fè yon gwo travay, yon gwo bout travay, mezanmi bat bravo pou chèf kowalisyon an. Oh oh, sak sanble rasanble. M pral fè n tande yon ti lwa se la mezanmi bagay yo konplike. Kote ke chèf kowalisyon an t ap pete anpil kout bal sou Savyen e ban m fè n tande odyo a. Nou gon nèg la, nou gon nèg Savyen k nan men nou la. Nou gon nèg Savyen k nan men nou. Dife met dife! Nou pran nou, nou pran nèg la, nou choute nèg. Nou pran yon nèg tou vivan la. Met dife mesye! Met dife mesye, met dife nan tout kafou yo. Met dife! Nou pran yon nèg tou vivan la. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w tranble pou gwòsè enfòmasyon sa. Nèg kowalisyon yo deja pran yon nèg baz Gran Grif tou vivan. Ou menm k ap gad videyo a moute sou Telegram tape Antèn Zen Nouvèl e pou w kapab wè videyo a. Jan ke nèg sa depatye a, m pap ka poste l sou YouTube. Kisa bagay la ye? Tout detay, tout enfòmasyon, sak sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. E kote ke bandi yo gen yon gwo plan pou yo mawon. E daprè enfòmasyon ki pase, chèf kowalisyon lanse yon gwo mesaj pou tout bandi Savyen yo, nèg yo koumanse ap mawon. Byen rapid, san nou pap mete, san nou pap rete. Kite m fè n tande yon ti lòsè la kote pèp la ap reyaji, k ap di men sa pou yo fè, men sa pou yo pa fè. E ban n fè n tande odyo a. Frape mesye, frape! Ou wè si nou te ka sòti avèk nou twòp oubyen Luckson oubyen Dinozò, nèg sa yo, wè si nou te ka sòti avèk. Rete sou videyo de enfòmasyon an, n ap tounen pou plis enfòmasyon. Nou gen jounalis nou, prezantatè nou pou plis enfòmasyon, ann tande mesye sa yo ansanm. Chèf gang ki genyen nan depatman sa a, ki genyen nan komin sa a, nou pral fini ak yo, nou pral derasinen yo. Dayè, nou sou bòn wout, paske ke genyen posiblite pou ke pèp la antann ni avèk lapolis tout bon vre pou yo derasinen gang yo. Nou wè siy nan deja, samdi, nan Trivyè Latibonit, pèp la leve kanpe, menm si yo pa anpil, menm si gen anpil nan yo ki pa la, ki kite komin nan, ebyen yo te leve kanpe e yo te frape pye yo atè, yo di non, ebyen yo pap kite bandi fè sa l vle ak yo. E la preuve en est bien grande nan pil zòn, nan zòn nan katòzyèm, nan zòn Jerizalèm, anwo bouk, nan zòn Dipwi, moun yo ape reziste, yo kòmanse mete tèt yo ansanm pou yo reziste. Y ap reziste ak kout, ak wòch yo, y ap reziste ak boutèy yo, y ap reziste avèk baton yo. E bandi yo kòmanse genyen gwo difikilte paske yo pa t panse ke pèp la te ka on jou reveye. Yo pa t panse ke pèp la on jou te ka reziste fas ak gwo zam manch long ki nan men yo. Jodi an, ak wòch yo dèyè mi yo, ak wòch yo dèyè pye bwa yo, ak wòch yo sou do kay yo, enben yo kòmanse ap reziste, yo kòmanse ap repouse bandi yo avèk kout wòch. Bravo moun Ti Rivyè, bravo moun katòzyèm, bravo moun Jerizalèm, bravo moun nan sant vil Ti Rivyè Latibonit ki kòmanse konprann ke batay la se ansanm pou nou fè l, ki kòmanse konprann ke mesye yo pa pi brav pase yo e mesye yo pi piti ke yo, yo menm yo pi plis, piske nou pi plis, enben nou kapab jisteman konbat gang yo. Bravo pou moun Latibonit, bravo pou moun ki te sòti Jan Deni yè, moun ki te sòti Lestè, moun ki te sòti Pon Sonde, moun ki te sòti nan Lyankou, kèk grenn moun ki te sòti Senmak ki te foule beton an pou montre otorite yo ke yo p ap dòmi, pou montre otorite yo ke yo la, yo reveye. pou mande yo vin bay lapolis ki sou teren an, podyab k ap lite pou vin ba yo mwayen ak materyèl pou yo konbat gang nan. Bravo moun Latibonit! M kòmanse fyè de nou, m kòmanse santi nou, m kòmanse wè ke nou p ap dòmi, m kòmanse santi revèy lakay nou. Ann pa kanpe, ann kontinye. Ann gade pou n wè nan fen semèn nan si n ka bay yon ti serenad ankò, e fwa sa l ta dwe pi plis. Chofè kamyon, chofè taksi, tout moun nèt dwe leve kanpe pou n di non, nou p ap dòmi ansanm avèk gang yo ankò nan Latibonit, nou p ap rete anba lobedyans yo ankò, nou p ap rete anba pouvwa yo ankò. Dayè, n ap di l e nou te toujou di l, n ap redi l ankò, gang yo pa plis pase nou, nou plis pase yo. Yo sèlman tout ap sibi menm bagay la. Nou tout viktim. Sa k pèdi kay yo, sa k pèdi byen yo, sa k pèdi tout sa yo te genyen, enben, y ap batay avèk moun ki genyen menm objektif avèk yo, moun ki viktim menm jan ak yo. Yo vle fè gang nan konprann ke moun ki viktim menm jan avèk yo a pa enpòtan pou yo. Donk se yo menm, se gang nan ki gen valè pou yo. Donk malgre yo viktim, men yo vle ap travay pou fè gang nan plezi. Yo plis ap travay pou fè gang nan vin pi fò. Paske nou menm k ap goumen kont gang nan ansanm, si nou pa ka antann nou, n ap goumen youn ak lòt, n ap voye flèch youn sou lòt, se gang nan n ap bay jarèt. San nou pa konprann sa, n ap travay pou gang nan. Paske gang nan kontan lè l wè ke nou menm ki nan kan advès anfas li an, li kontan pou l wè ke n ap joure, n ap goumen youn ak lòt, youn ap tire flèch sou lòt, youn ap fè manti sou lòt pou dekouraje youn lòt, yon fason pou nou ka dezini. Alòske nou se dè milye, se paske nou vle. Nan ankenn peyi, e m di wi nan ankenn peyi, menm lame nan peyi a pa kapab tire sou 3, 4 milyon de moun. Li konplètman enposib pou menm si se ta lame, pou l ta wè 3, 4 milyon moun pran lari, epi pou lame a ta ouvè kout zam sou tout moun sa yo. Li pa posib. Menm jan tou, yon gwoup nèg ki gen ti zam nan, ki gen zam nan men yo, ki konfine nan yon zòn, lè 3, 4, 5, m ta ka di 50 mil, 60 mil moun pran lari, y ap vanse sou nèg sa yo, menm si yo te gen zam nan men yo, yo pa ka tire sou mas pèp la. Yo oblije kouri oubyen depoze zam nan pou yo kouri, pou yo chape poul yo. Sa pa vle di ke nou mande pou moun al afwonte gang non. Men n ap di tou senpleman ke si nou leve kanpe tout bon vre, nou met tèt nou ansanm, nou pa aksepte sitiyasyon ke gang nan mete nou la, nou dwe leve kanpe. Kitaske se otorite yo n al frape pou mande otorite yo pou yo degaje yo, kou mèt Jan Jak, fè sa yo konnen pou yo konbat gang nan, enben nou fèk kare nan kouri, nou fèk kare nan kache. M pa ka konprann kijan pèp ayisyen an fè vin lach konsa. Mwen sonje ke pèp la te leve kanpe sou Jean Claude Duvalier paske te genyen 3 jèn ekolye ki te mouri nan Gonayiv. 3 jèn ekolye mouri nan Gonayiv, pèp la leve kanpe pou sa e li flank Jean Claude Duvalier deyò nan peyi a. Jodi a, bandi yo tiye yon pil yon bann moun, yo fè masak plizyè kote. Nou wè mesye yo mete kouche epi pran pens ap rache dan yo tou vivan san anestezi, sa pa di nou anyen. Nou tande moun ap kidnape, yo fè moun nan ap bay lajan pou kapab bay moun yo manje san yo poko fè pri kidnapin nan ak yo, sa pa di nou anyen. Li still pa di nou anyen toujou. Enben, kontinye rete ap swiv, kontinye rete ap di, bon, nou pa gen mwayen, nou pa ka al leve kanpe, epi gang nan ap kraze nou, gang nan ap touye nou. Si n kanpe, gang nan ap tire sou nou. Nou lakay nou, n ap pran bal. Donk, sa vle di ke menm si w anndan lakay ou, ou ka mouri. Kèlkeswa kote w ye a, ou kapab mouri. Menm yon bal mawon ka vin pran w. Donk, lè w panse ke w pi alèz lan, enben se lè sa a ou ka disparèt. Olye nou disparèt grenn pa grenn, poukisa nou pa met tèt nou ansanm, nou leve kanpe, epi si n ap mouri, n a mouri ansanm. E kòm nou pa gen dwa mouri ansanm, enben, n ap jwenn libète nou. Mwen panse ke jounen jodi an, sa k pi enpòtan, se leve kanpe a, se mobilizasyon an, se li k ap bay rezilta a. Pandan nou wè otorite nou yo ap fè gagòt nan lajan leta, se paske nou vle. Se nou ki vle. Paske pa gen ankenn peyi kote lè pèp la deside frape pye l atè pou otorite yo ap fè, ap fè, ap fè, ap fè, ap bat lestomak yo pou yo fè gwo nèg. Yo pa kapab. Paske se pèp la ki bay pouvwa. Donk toutotan ke nou rete n ap sibi konsekans malfra, vagabon ki nan leta a, enben se plis ke n ap soufri. Kouman jodi a on moun ki gen kay li, ok, ki kite kay li, k al nan on kan, nan on zòn deplase, l ap dòmi kote l ap dòmi an, lapli ap mouye l. Kote l ye a, li pa gen manje pou l manje, l ap pase mizè. Li aksepte kondisyon sa a, li pa fè anyen pou l sot la ladan l. Li dakò l ap tann kilè Bondye a di yon bagay pou li. Donk li l ap viv sou Bondye bon. Kouman lèzòm, kouman Ayisyen ke n konnen yo, ki se pitit Kapwa Lamò, pitit Desalin, pitit Tousen, kouman nou fè rive nan stad jodi an pou nou aksepte viv nan kondisyon n ap viv la alòske nou gen mwayen pou n ta met tèt nou deyò la ladan li? Nou prefere youn ap choute sou lòt, nèg ki nan mikwo ap choute sou nèg ki nan mikwo parèy li, nèg ki nan politik ap choute sou nèg ki nan politik parèy li, Politisyen kontinye ap bay militan 10 goud, 1000 goud pou y al manje e pou yo ka kontinye ap fè ap fè bri pou yo nan radyo. Sa se lè w tande gon mobilizasyon pa gen youn k ap mete pye. Yo ret lakay yo, yo p ap mete pye. Jounalis yo nan lari, y ap tann pou yo pou yo di ke genyen on milyon moun ki nan lari, lè yo gade se 200, 300 moun ki nan lari. Jounalis yo la, men yo pa ka jwenn moun ki pou vin ki pou vin fè manifestasyon an pou yo kapab bay nouvèl lan, pou lemond antye ka wè ke nou pa nan dòmi. Nou se Antèn Zen Nouvèl.